Bonjou, bonswa tout fanatik Revelasyon Enfo lakay yo. Bon, nou pote zen pou ou wi, bon zen. Donk, Etienne Madianise, 16 lane, Archelois, l ap fè NS 1. Se non jèn ti demwazèl sa ki vini Kafou Ayewopò avèk 3 nimewo telefòn, li rele yon machann pap pa dap, li fè mete 11 700 dola ayisyen sou 3 nimewo sa yo. Donk lè mesye a mande l touche, li di se yon moun k ap pote kòb la pou li. Tann moun, anyen pa ka mache. Rele moun, yo pa janm jwenn moun. Yo mete men sou li, lajistis foure bouch nan bagay la, demwazèl pa konn si pou l moute, si pou l desann. Se yon rezo k konsa, se yon rezo. Oubyen, pwen an gèlè pa mache. Donk lè w wè yo bèl timoun konsa, yo mete bèl rad sou yo, al kwè l lò. Ebyen, yo fouke li, kounye a li dèyè bawo, li nan men lajistis. Sitwayen, di nou non, kisa bagay la ye? Monchè, mwen menm demwazèl la, li vin achte nan men m, li mande m papadap achte. Tou pandan li mande m achte a, li di m konsa pou m vann li papadap. Lè li pase moun nan, moun nan mande si li ka jwenn kèt 50 mil goud. M ta di tèt ben kèt 20 mil goud, l ap jwenn li. A m gen moun ki ka mete l mwen. Li di m a men mete pou li. Pandan m ap mete pou li a, e konsa tou demwazèl la, l ap pran nimewo, l ap ban mwen, l ap pran nimewo, l ap ban mwen, mwen m ap mete pou li. E konsa li, men kounye a lè pou l ban m kòb la, nan yon moun ap mande m si pa gen moncash pou mwen, mwen di non moncash mwen pa enskri nan moncash, mwen pa an afè mwen avèk moncash menm, se kòb mwen pou l ban mwen. E konsa tout bagay la ye. E de moun w ap pale a kote l? Men demwazèl la ki chita bò kote m nan. Ok, sa se demwazèl la? Wi. Sa vle di, donk se li k toujou pran papadap nan men w pou l voye sou lòt telefòn moun? Bon, kòm la premye fwa l vini, li mande m achte, premye fwa. Li mande, premye fwa li mande m achte konsa, men mwen, men pa yon moun m rekonèt li ye. Bon, ou pa rekonèt yon moun epi ou fè aksyon sa a ou menm, ou menm? Non, men vann m ap vann, moun nan parèt devan m, li mande m achte, m gen pou vann, m ap vann, m vann li. Men èske l toujou ba w kòb? Non, e premye fwa m wè l, li poko ban m yon goud. E premye, kòm la premye fwa, li poko ban m yon goud la. Ekoute, donk ban nou eksplikasyon an klè pou tout moun k ap swiv ou la. Donk, e konbyen kòb papadap ou pèdi? Bon, la nan 58 mil goud papadap la, manke 300 dola pou 12 mil dola. Manke 300 dola pou 12 mil dola papadap la achte voye pou moun la kounye la. Men se demwazèl sa k toujou vin pran papadap la nan men w? Bon, e premye fwa l vin achte nan men m konsa. Men mwen m pa rekonèt demwazèl la, e premye fwa l achte nan men m konsa. E lòt moun ki konn achte yo? Bon, lòt moun ki konn achte yo pa konn achte nan men m anpil konsa. Moun nan gen dwa pase achte pou 55 goud, 100 goud, 200 goud, 250 goud, moun sa yo tou premye ale. Men demwazèl sa ka achte pou plis kòb la menm la jounen jodi a la. Enben kisa demwazèl la di w? Li poko di m anyen, li di l ap rele moun nan, li poko ka jwenn li, moun nan ap rele, moun nan di sou moncash li t ap voye kòb, li poko, li pa ka jwenn moun nan le moman kounye a. Ok, ok, ok. E finalman ou oblije ap swiv menm jan ak demwazèl la? Wi, m ap swiv li, m ap tande sa l ap di m paske li poko di m anyen li menm. Ok, li poko di w anyen. Men èske w panse w ap jwenn kòb la? Bon, mwen, dabò fò m ka jwenn li paske mwen menm kòb la pa pou mwen, e kredi machin la, e prezans li la, e m rele ajan, ajan deplase nan biznis li, vin kote m nan la, li vann mwen kredi la. E prezans li la, e wè ajan vin vann mwen la, lè ajan kanpe m, li di m non, kanpe la, mande kòb, lè ajan deplase al nan otèl la, lòt bò a rele m pou n fè kontwòl, lè mwen m fè kontwòl la, mande l kòb la, li poko ka jwenn kòb la pou l ban mwen. Sa vle di gen plizyè jou depi ke y ap achte nan men w? Non, premyè fwa, e pa gen plizyè jou, premyè fwa. Premyè fwa, epi tout fon, tout kòb sa pèdi? Wi, sèl jodi a la. Sèl jodi a? Wi, sèl pou jodi a la. 11 700 dola ayisyen? Wi. Nan yon ti biznis pap padap w ap fè? Wi. E se kredi machin, li pa menm al lajan nan men machin. Se kredi machin la. Kisa w di tèt ou? Men mwen menm, kisa m di tèt mwen? M di fò l degaje l pou l peye m. E kòb la pou l ban m pou m ka remèt mèt li, men mèt kòb la la ansanm avè m la, l ap tann li. E degaje pou l degaje l la pou l rele moun nan pou l ban m kòb la pou m bay. Ok. Demwazèl, donk, kisa bagay la ye? Mesye an jis rele m, li di m pou m fè tèl bagay pou li, li te abitye fè m fè sa pou li deja, epitou m jis fè l pou li. Fon ti pale pi fò, demwazèl. Mesye an jis rele m, li di m men tèl sa pou m fè pou li. M fè l pou li, epitou mesye an pandan l ap pale ansanm avè l, apèl lan vin tèmine, m ap eseye rele l, m pa ka jwenn li. Men mesye a, mesye sa a, ki non l e sa l ye pou ou? Mwen bliye non l. Kòman? Mwen bliye non l, se zanmi m li ye. An, w ap fè yon bagay pou yon moun ou pa konn non l? Mwen bliye non l, se pa sa. An, w ap fè yon bagay pou yon moun, ou bliye non l. Kounye a, moun sa ou bliye non l lan, ou pa rele li pou di l men w antrave? Wi, mwen rele l deja, m pa ka jwenn li. Kòman? Mwen rele l, mwen pa ka jwenn li. Ou rele l, ou pa ka jwenn li? Ou pa rele moun lakay ou? Moun lakay mwen pa gen telefòn. Kòman? Moun lakay mwen pa gen telefòn. Moun lakay ou pa? Pa gen telefòn. Pa gen telefòn? Mezanmi, ban m yon ti chans, ban m yon ti chans. Moun lakay ou pa gen telefòn, Ok, ok. Vwala, vwala, vwala. Fan yo, demwazèl la di, li pa ka rele moun lakay li paske moun lakay li pa gen telefòn. Men, ou konn kay zanmi ki konn pran papa dap la? Non. Ah, dosye a konplike. Men demwazèl, nou wè ou trè jèn. Poukisa ou pran angajman sa pou yon moun ke ou pa abitye avè l, ou di se zanmi w, menm non l ou pa konnen, ou pa konn kay li tou? Ou pa konn kay li. Ebyen finalman, se ou menm ki antrave la. Se ou menm ki antrave la. Konbyen kòb kòb la ye antou? 11 700 dola. 11 700 dola? Sèlman jodi a? Men, ok. Kisa w di tèt ou? Non, mwen rele yon moun deja, m di l pou l vin kote m. Mwen rele yon moun deja, mwen di l pou l vin kote m. L ap vini la kounye a? Non, se pa menm moun nan, se yon lòt moun mwen rele. Kòman w rele? Mama. Hein? Mama. Montre nou pyès ou. Mama w rele? Vire, vire, vire sou kamera pou m ka wè. Ey, deboule nou tande, bat pou nou jete komèsman an. Ebyen, finalman, moun sa ki konn mete pap padap pou ou a, kòman l reyaji avè w? Non, m eseye rele l, m pa ka jwenn li. Li te pale avè m nòmalman. Li poko pale avè w? Li te pale avè m nòmalman, li di m l ap jis voye l pou mwen, m poko jwenn li. Ok, ebyen, men finalman, donk, mèt pap padap la di, kamera non, Donk, mèt pap padap la. Silans, silans, mezanmi, yon ti silans. Ok. Konsène a ki se moun ki toujou mete pap padap pou ou a, li fè konnen se kredi l achte pou l al peye. Finalman, li pa konn kisa pou l fè non. Pou tout moun k ap gade w la, kisa w ap di tout moun k ap gade w la? Bon, m p ap di anyen ansanm avè l. Ey yo, vòlè, fè bak, fè bak pou video Ou p ap di anyen? Men, èske w prè pou yo mennen w lakay paran w? Non, mwen rele yon moun deja. Mwen rele yon moun deja, m ap tann li vini kote m. Men moun sa w rele a, sa l ye pou ou? Yon zanmi. Hein? Yon fanmi m. Yon fanmi w. E menm lè fanmi w vini, men si ou pa ka jwenn kòb la pou w bay, yo oblije pral konn lakay ou, men sa pa yon pwoblèm pou ou? Sètadi, jan demwazèl la pale a, donk rann sèvis, bay chagren. Li fè konnen devan kamera nou, donk se yon zanmi l li t ap rann sèvis, li bliye non zanmi an e l pa konnen kote zanmi an rete. Yon Ayiti espesyal. Donk, anfen, ki dènye mo w ap di ak nou? M ap di yo pou yo pran ti pasyans, m ap ba yo l kanmenm. Mèsi. Dakò.